Bonjou sponsor, mwen rele Wisline, mwen se reprezantan pwogram zòn Mòn Pele, peyi Dayiti. Avan peryòd kovid la, nou te reyalize yon blòk sanitè nan yon lekòl ki nan kominote a, nan yon fason pou nou amelyore kondisyon ijyèn timoun yo. Nou te bay 200 fanmi kit ijyenik. Nou te òganize yon aktivite klinik mobil pou n te kapab gen kontwòl eta sante timoun yo. N ap di nou mèsi pou sipò nou. Ke Bondye kontinye beni nou. Bonjou sponsor, mwen menm se Widlène, mwen se volontè k ap viv Mòn Pele. Pandan peryòd kovid 19 la, nou te sansibilize fanmi yo sou lavaj dè men. Yo te distribiye bokit pou lave men, ti komès pou fanmi yo, epi liv pou timoun yo. Nan non moun k ap viv nan Mòn Pele, nou remèsye nou, ke Bondye kapab beni nou. Bonjou sponsor. Mwen rele Berlandy, m ap viv nan kominote Mòn Pele. Pandan peryòd kovid 19 la, nou te benefisye ti jwèt ak fòmasyon pou yo montre nou kòman nou dwe lave men nou. Paran nou te benefisye ti komès. Nan non tout timoun k ap viv nan kominote a, nou di mèsi, ke Bondye kenbe nou an sante, mèsi davans. Aprè peryòd kovid la, nou konte fè aktivite sou dwa pou timoun nou yo, pou yo kapab pi konnen dwa yo, konsa yo ka rive pwoteje tèt yo. Nou konte fè fòmasyon pou manm nan kominote a, volontè nou yo, mè lidè nou yo, pou yo kapab enplike yo plis nan travay Wòl Vizyon. N ap di nou mèsi pou sipò nou. Ke Bondye beni nou. Nan non tout timoun Mòn Pele, mwen di nou mèsi pou tout sipò nou, ke Bondye beni nou.